Si men mwa nou pa koute, nap sonje depi la prezident Jovenel Moïse te la, te gen yon akon politik ki tap siye, malgre tout konferans de pres ki fet, akon pa jom siyen. Prezident Jovenel Moïse mouri, akon pa ka siyen pi red e akon sa, se yon akon ki tap pemet nou soti nan kriz politik sa. Me, sanble se mesye yo ki kriz la ankon, paske yon pa ka jom jwen yon solisyon. Denye kouk pou touye koukouwa, ebye sekte demokratik la ra le kol tou piti nan dosye akor 30 out la. Je nou te kapap dil pa borisit, ki rapor ki genye ot juif ak samarite? Ki rapor ki genye ant moun kap boye shek bongo ak moun kap boye dlo sikre? Hey, la vi sekte demokratik chanje. Eh? Met Andre Michel ale pi louen pou l fey kompran, li pap siye akor, paske pepl ap avle akor sa. Bon. Ki sa ki te di nan akos sa? Sa e important pou nou kone? Eske yo tap pral jwen yo solisyon vre? Kesyon toujou. Pou ki es akos sa tap bon? Ebyen m pral eksplike yo. La vi sa, se gre yon chen liye wii, pa dey el gade. Janti profep kre yo la dil. Imanjine yo ou te minis nan peyi ou, epi ki sa ou vi niye koun ya nan yon lot peyi, wap livre manje. E sou an ti bekan Mwen pral eksplik ou histwa sa Mwen evite ou pral eti ches ba ou Chita konfantableman Fou kon zami e fò pa ou rentre la kay ou se yon plezi Mwen pral ba ou tout tri potay sa yo Nan bon ti mamit Bonjour, bonsoit tout moun, koumanouye Ankon yon lot form ap di mersi Mersi paskou fèn konfians pou nou enforme ou E mersi pou fidelite wak pasyansou Mersi paskou like Mersi paskou abone E mersi paskou pataje videwa sa fèn plezi Anpil, anpil, ankoy an, pil an pil. Anko lot fwa, sou fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate oken video se zami pa ou fou ko. <coughs> Jank anite anonsi ou mèdam matmozèlze mensyè e bie, sektè demokratik la pren distans li ak akot rent out la ki se yon konferans sitwaen pou soti nan kriz la ki prezize... rapprochement lié à groupe société civile là, marché pour la vie. Hmm. En tout cas, à peine publié à 30 août, la conférence citoyenne pour jouer une solution crise là, eh bien, commençait à gagner des accords qui te prévoient assurer une gouvernance politique, mettait en place un système gouvernemental bicéphale qui définit par Constitution 1987. Et eh gagner là-dedans l'organe contrôle de la transition, ki la pou l kontrole pouvwa ekzekitif la, ou kwa seze, yon konsey nasyonal de tranzisyon pou fechwa prezident, tranzisyon, me sekte demokratik la, yon reprezentant a dou esiyen nan konsey nasyonal tranzisyon. Bon, sa ka pase kon sa. Koun ya la, pot pa ou al sekte demokratik la, ki se met adre Michel, li reagi kel pat patisipe nan elaborasyon akotret out la. Yon konferans se sitwoyen pou jwen solisyon a kriz nou ye jounen jodi ya. Met Andre kontinye pou l di. Se yon malsen pou nou monsyone nou sekte demokratik popilyan nan dokumen sa. Hm. Kompotman sa agrave kriz la. Pepl a rejte dokumen. Se bagay sa k fe mal, koman pep rejte dokumen? <laughs> ki rapor ki genye at moun kabwè chèk bongo at moun kabwè dlo sikre.

Du pouvoi judisyer haisyen Son ti vakabon ka fe de zode Son ti malandre ka fe de zode E nipot moun ka foute loun souflet nan djolle Mwen ki prene ma palo la E se l'avoka ki parle Avet konviksyon Se kon son ti vakabon volon bagay moun Non foute loun kalot nan djolle oui. Mwen se pa prezident oui, Son ti vakabon ka fe de zode E sa deranje mwen anpil Le mwen moun nan la polis Le yon chal Apt arrêter le monde à faire répression pour faire Jovenel Moïse plaisir. C'est comme si un cadeau et que ça ne vous pas comprendre on va En principe, n'est c'est pas ton mal opter. nous à arrêter Jovenel Moïse à midi. N'importe chef de la police qui née dans la figure, qui compte ça, ça veut dire l'état de droit, qui compte comment l'état fonctionne, qui compte ça, ça veut dire la justice. Nèpote chèpe la polis ki goun minimum a midi, jodi, a la 7 februyè 2021, it a foute men akor lè djok lèl Moïse, it a foute arete li foute l'on kote. O liye mse fè sa, pou l'passe trègle dans l'histoire, pou l'komet ton aksyon historik, li prefere ap bache arete moun, voun yon tifa kabouni akouan, al kanen el kassi, al arete joun, bache arete moun, jok mèl Moïse, ojoudri, sès, d'être chef d'État au regard de la Constitution, des lois de la République. Et cet état de fait est constaté par le pouvoir judiciaire. Et bonjour de là, Voilà pourquoi, au niveau de l'opposition, nous sommes capables de dire, consultation à fait et dans un avenir pas trop lointain, le nom de la personne qui remplacera Jovenel Moïse. Comme président provisoire sera connu dans un avenir pas trop lointain. Parce que pour nous, pour l'opposition, pour le peuple haïtien, pour le secteur démocratique et populaire qui a toujours combattu ce pouvoir, Jovenel Moïse Jodia, son petit vacabon, son petit malandré qui a fait des dans le pays, il cesse d'être président de la République et cet état de fait a été constaté par le pouvoir judiciaire dans sa résolution portant la date du 6 février 2021. Le secteur démocratique et populaire condamne l'arrestation d'un ensemble de citoyens, notamment le juge yves da d'Abrésil, juge à la Cour de cassation. Nous condamnons l'arrestation de Madame Gauthier. Nous condamnons l'arrestation de la commissaire, et de l'inspectrice de police, Marie-Louise Gauthier. tout kom nou kondanon l'arrestasyon di doktor Antranet Gauthier. Nou kondanon l'arrestasyon de l'agronome Loulou Bito. Di Louis Bito. Se ne pa normal. Le... Vola poukwa nou dison. Populasyon oue kontinye batay. Kontinye okype la rouya nan tout piya. Kontinye okype betan oue. Ema pouro iti lankor. Kanton e fase a un chef d'eta A y a chwazi de viole la konstitisyon. E kou ni a mandal fini li desi de rete sou pouvoal. Pa gwezida ankon son ti vakabon, son ti delekan. Nenpot moun de ka foute lankalot nan djolli. E a partir de se mouman, populasyon an gen dowa mette barikad nan la ouya. Ou gen dowa koupe route yo. Ou gen dowa fe manifestasyon spontaneye. Il s'agit de défendre l'état de droit. Il s'agit de défendre la constitution. Nous demandons à la population, au peuple haïtien, dans toutes ses composantes, de continuer à occuper le béton pour faire respecter la constitution. Continuer, Kimberla Ruya. Kounyala n'a pas dit bataille pour peuple où est tout scandale mais c'est fait fait pour dossier transition depuis les Ariel Fin mais elle n'a pas les cristaux là. <laughs> hey! Depi le PM Ariel film netel nan pale kristal la Sotan de ya Li papa mi nou ankon oh, Ki rapor ki genye Ant moun kap wè chèk ak moun eh, Kap wè do sikre Ki rapor ki genye Ant moun kap moutè kamyonet nan no manifestasyon apye Ak moun kap wè BMW freze Se fè respè nou eh. Ki rapor ki genye Ak moun kap achte Ti mami diri Ak moun ki genye kontene Se debagay diferè Ou pa nou pa kap jwa met la <laughs> nou pa kapjwa met la konsa, sa pa feti nan pale kristal li chaje che zando, tout bagay net moun ou te kone li teye, l pa men moun anko, l pa men moun anko, pou oh, fè ki sa pou vin sinye, nan, ba yi sa, krepe lwen, li pa nan anko, pep la rejte l, ok, le pep rejte l. Le peuple n'a pas voulu faire des comme ça. nous depuis M. André-Michel parler, mais c'est le peuple qui parle, frères et sœurs. Nous ne pouvons pas se faire bouche, mettre la langue. peuple a rejeté l'oké, okay? bas. En tout cas, hey, Haïti, la République des coquins. Hmm. Les continuer pour le faire comprendre, pour l'histoire et la vérité, dernière discussion, secteur démocratique populaire a été à la commission société civile, passée depuis yon mois. Rencontre qui t'es pour fête dimanche 29 là pas de fête secteur démocratique là pas signé aucun document secteur démocratique là après prêté ouvert à payer cause à cause ça pas présenté officiellement à public là te qui connait représenter officiellement à public mes amis ah, jeo à la qui est bon monsieur mm, enfin Yon lot bo, mèt Andre Michel fè konè yè Dimanche lan, lè yè gen yon frutyez renkont ansanm avèk group machè pou la via sou kriz politik la. Sèkter demokratik popilya ap kontinye batay pou yon akor inklusif ki base sou revendikasyon pep haisyen. Mèt Andre Michel, se lèksyon, ok? Eh, non, se lèksyon, yon lè sa pep batay. Nou ba ka fè, nou ba ka fè yon bagay kon sa mizan, mi sa pa fè sens. Mwen chè, bwati ba yon petan, de bwati chè, kou pa se msè di se dijesyon ap fè la. Ha ha, yo la gen yon iti mwaten nan la rimesye bo diyab. Oh, men chè, prizonye politik, kat nan ki san don ben, yo pa ple de pou nou an kon, non? Na <laughs> gen jen se koui, ha <laughs> ha, na gen jen kontene wii. Nè gen jen kom, nè gen jen masjen wè wi? Pa gen rap wak moun ki nan briso avèk moun ki nan konfo nou <laughs> Ay papa, kwa diyo mè zèdre michel Ou mè nan fè nou zan mèt la, nou E bi mèdam mòzèl zè mèsyè Bon kontè mèt, jè de yon jan ki, ki fè pati de mâche pou la vi Enkouraje tout akte politik yo Ak sosyete sivil la pou yo jwen yon akò pou soti nan kriz la e li soulinye serenite serye, inklyzyon ak patriotisme, ki douwe sel bousol nou, e nou yon demache ki tayye soumezi. Bon, bon mdi nou bagaye, mesye. Non, franchman, mèdam, matmazèlze, mesye, mri ve nou nivou, mabdi gelese mesye yo kriz la. Ouye, mesye, yo kriz la, paske sa abdi pou lot la joun yo antan. Sa abdi pou lot la joun yo solisyon. A la fe, ki solisyon ap chèche? Ki sa nou bezwen? Solution en point, c'est entrer dans le palais national. C'est ça que solution crise, là. crise. Pour monsieur, Ojo, une solution, c'est dans le palais national pour entrer. comme <laughs> si nous voulons. C'est dans le palais pour y entrer. En tout cas, comme étant donné, Ariel commence à gérer ça, je souhaite que Ariel finisse gérer le dossier crise. là pas, il une équipe qui finit à la crise, il n'y a pas de crise. Il n'y a pas de crise encore. Yo pa nan dosye kris, eske nou wè ou nan kris? Non, ou pa aki desisyon. Apre ou pa nan sinyakon, hein? Yo pa nan chita, souf nan souf ap bay konferans de pres. La vi ou chanje, hein? Pou ki san ap chèche ou pa mimoun sa, yo? Ki rapon? Non, pa fè sa, dok. Fòk nou jwen yon solisyon. Mèsyon nou pa kakite batay la kon sa.

pou ap mache livre manje nan yon lot peyi mbakache djou, bagen la pa fasil nou. Mem jan pou vek kriol la di. La vi sa se gren chen, se pa deyel gade. E bin, yon ansyen minis komunikasyon afgan ap fet job livre manje soubekane an almay. Ansyen minis komunikasyon ki se sayed, sadad, sou gouvenman nan peyi afganistan, touvel an almay aktiyelman kote la fet job Koursye a velo. Nan pote manje ale. Ansye ou an fonksyone sa, trouvel nan vil, le yibzig, li te patsi kite Afganistan an december 2020 pou la ale chache la vi miyo. Men, freze se eksplike, myon minis kite pe il, li pou ale chache la vi miyo. Se kwa l'istwa? Konsene a deklare, tout moun an Afganistan, Te kritike el paske el tal fe yon travay kon sa padan l te kite job minis nan peyil. Aktiyelman, li gen yon 49 lani. Li te kite gouvenman Afgan nan l ane 2018 pou te dezakol te gen ak ket moun nan nivou la prezidans selon sa l eksplike avek ajans la. Sayed Sadahad li diplome nan informatik ak telekomunikasyon, li fe konen li installel an Almay pou lge yon aveni ekonomik meye ak yon gran wol nan sekter komunikasyon ak informasyon nan peyi Almay. Dir ansyen dirijen Afgan ge chans li te getan kite Afganistan, yon peyi taliban yo pran depi dimanche 15 jye ki sot pase ala. Si y pas un problème, tête chargée, côté pays occidentaux pa il y a des gens qui travaillent pour eux. Nous connaissons la situation. Plusieurs milliers d'Afghans, toujours massés devant l'aéroport Kagoula dans l'espoir de jouer un avion pour partir quitter le pays qui est contrôlé par les talibans. 20 ans, ils ont chassé au sous territoire. Semen pase ya, de eksplosyon fet, nan rentre ayopo kagou la ki la koz 13 soldat Amerike mouri ak yon santen blese 50 lot sivil ki trouve yo nan ayopo wa mouri. Donk, li menm chas pou li, li tege ton lag epil avan. pita tepitris donc j'en situation en hier moment là dans pays Afghanistan c'est parti cause piti, bagaille triste bagaille grave bagaille lad mon a mouri mon a pour sauver qui te pays donc donc nous capable ou gens monde pete te peter courir qui tes pays à cause gens c'est une bombe qui a explosé, c'est parti causer pitié. Et puis, par rapport ici, si tout on équipe est mal empêcher pays à marcher, créer propre gang, bailler problème, empêcher la population de vivre dans la paix. Donc, les gens ne décident pas de faire ça avec Parce que c'est eux qui créent le gang, c'est eux qui cherchent Zambaye, c'est eux qui cartouches pour péter. Donc, en ce qui ne décide ça de faire ça avec eux, c'est pour l'autre pays, c'est pour l'autre groupe qui vient envahir. Mè Me, se mèm nou mèm nou kap manje lot. Bon, imagine nou depi le prezidentè la. Bon, oposisyon sa pa dwe sou moun akon nou prezidentè. <laughs> Adjè! Politik nan pe yon, ta suppose refè sa net nan mouman, wè. Wi. Moun yon te la depi le prezidentè la, yo tap tchouay pou jwen yon akon. Yo tap tchouay pou yo jwen yon solisyon akriz. Mè koun yon nan na kriz, pi red. Padon yon ekip abwè chèk yo, lot yo mèm ou. ou ils sont presque éclaté parce qu'ils ne pas pas joués avec beaucoup. Ah, le pays, messieurs. Donc, en ce sens, nous sommes capables de comprendre. Nous ne sommes pas capables de manœuvrer. C'est grand goût, nous grand goût. Et nous sommes capables de boire depuis bien longtemps. Nous ne pas Dans toute manifestation, haïtien toujours grand goût. Nous ne sommes pas jamais manifester pour des choses qui sont capables d'utiliser le pays. Combien de fois on a manifesté pour que nous disions, nous exigez l'État au moins Non chak nan chak komyun fò goun gran l'opital, koumyè fò nan lmanifeste poun di fò magazin l'Etatounè, Combien fois, nous manifester, nous dit, faut forgivez-nous, notre, faut, ça, retourner encore, parce que, immédiatement, y là, des milliers, nous, capable à le travail, nous, pas pouvons manifester pour ça. Mais, nous avons toujours vu manifester pour dire, nous, grand goût. Mais, qui ça qui peut pas nous manger? Est-ce que l'État, lui-même, peut prendre manger, à là-bas, nous, comme ça, nous, nou, nou nou pas le travail? Non, ça, pas fait. C'est travail pour le travail, pour joindre l'argent, pour capable pou manger. Mais, si nous décidons, nous, pas prendre le travail, nous, voulons manger, nous voulons belle, nous voulons tout bagaille et puis nous chita, là, critiquer l'État. Donc, dernièrement, je regarde un groupe, j'ai un garçon qui chita, il est levé depuis 6 h du matin pour 9 h après-midi, il est domino. Il parle tellement mal, il yo parle yo toujours parler de gens qui au mal. Nous, Chita, là, nous ne pouvons pas faire Même un si business, même anti entreprise, nous ne pouvons pas mettre ensemble pour nous faire. Malheureusement, nous ne pouvons pas ça parce que immédiatement nous dépensons 5 gouttes. Nous nous collecter, nous faisons 5 gouttes là, nous dépensons pour nous rendre au bagailles. Eh bien, même entre nous encore, nous, on nous mettre pour l'autre, pour nous le pour nous prendre toutes ces gouttes-là pour nous, pour nous faire le lobby. Et ça, grave, oui, pour eux. Ils ont fait la ville, ça fait ce travail. Vous voyez, la j'en ai un qui vient toute la famille. Donc, en tout cas... Bagay yo compliqué. Mesdames, mademoiselles et messieurs, est-ce que ça arrive déjà? Si ça arrive déjà, dis-moi, est-ce que le arrive ou ça arrive déjà? Ça pas qu'on oui, eh? pour gêner comme et pour s'en Ça pas qu'on arrive, ou pour mener ou non restaurant, ou est belle manger, puis ça peut passer dans la tête ou à ah, son manger, dans le monde. Monsieur, oui, il faut femme ça arrive. Il ça Bon <laughs> oui, frère et Vous m'expliquez nos choses. Ou ka rive nou restoran e pi yo prezento yon menü. Menü a telman ge bagay serye la dan. Menü a telman ge bagay ki ekstra ordine la dan. Bou chou ap koured lo men. E pa sak nan mayou. Sak nan mayou son diri avek pou a Frans. <laughs> Ay! Son diri ak pou a Frans epi ki gen tan pou pou a la dan. Oh my gosh! Ou oh, pou a sa gonjol lous. <laughs> Moun mè eksplike nou freze se. pendant qu'on a un jardin puis a le cueille pour la France mais où qu'on est souvent et son gros jardin pour la France qu'on fait, puis on le cueille pour la France pour faire sac pour la France pour aller vendre grande quantité qu'après des sèche pour faire plein grande quantité on apprend pour aller et puis machin a, ka a e passé. pou yo achete po a Frans, se pou ap keyi po a Frans, po a Frans byen donen, piye po a Frans monte merote, ou konjou pase moun an borg, ou alon gra po a Frans, po a Frans lan byen rek. Sotande a, padan ou nan jade a, me souvan, kote jade po a Frans ye, toujou gen jade zon yon. Ou alè po a Frans lan frech, lo fèk sot keyi po a Frans lan, li gonti gout dous, ou man men bezon pi le pis freze se, baka y sa telman bon. Mwaa! Ara telman goup. Ou nan restoran, wiseyak, sa wap refleji. Baye, sa arrive msèk fwa dejan. Ha <laughs> ha! Koun yala, lop pral prepare ti poafran sa. Sofè, ou kale poafran sa. Ou pa mèm gèta pou mèt poafran chode paske poafran sa frech frezi se. Ou pa sè nan jade zonyon, an sofè, ou koupe de toa tèt zonyon e pou mètè l'huilou, sotan deya, ou flam do nou fòm bon se mè vè la e bapiti nou. Ou mètè ti l'huilou la chò

pesi, mare, ansam, epi sotan de ya ou, walke iti piman, ou rache piman douce, ou pren piman pike, si ou jwen kek ti tet jirof, ou pike la dan, epi lo fin fri tet zon yon, sofe, ou pren po a ou mette, lop kale po a sa, sa mwen menan po a Franslan, po a bon gren nan bon, tout bagay bon net, lop fin mette po a Franslan fri, ak tout po, ou retire chemiset ki sou liya, nou komprene pi, ou kouvri chodiya, Pou fwa Franslan bin fwen pou l petet, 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 petet nan chou diyen. Apre sa, metet ti glou. Bon, mpa kon ki sak pase nan fwa Franslan, semble l gongres la da ki, ki pral antren nan djur ya. Ay, o la vache, mwen koure glou, fran, jesè. Oh, mon diè, o jesè, hey, la vi peyizan. Se wolo loy wè. là, c'est toute vitamine ou net c'est toute vitamine net ou jeune dans baga. gala. C'est j'ai naturel, on fait là, oui, frère, et ça. Et puis, l'offine, mettez de l'eau, là, avec si paquet, on mettez, on mette si piment, tout bagaille, pour couvrir chaudia Depuis, chaudia bouille, sans diria, comment c'est si frappé, pour qu'on mette diria, non? L'offine, mettez ria dans pour la France, bien vette ça, à toute pop. Et puis, qu'on y a là? Lè di ou ria pral, sech son plezi pou wè tout pou a frans lan kaye an lè di. Montan lè postan lè di ou ria. E pou pa san bala kwa ou koupon tèt banan, vap. E pi ou pa sed lò nan tèt fey banan nan. E pou tou fey di ou ria ou chav yon asyet sou li. Se nan manou ye. Ou pa nan zu zu tout. Ti <laughs> li tu, ti chache kouve ti chouze. Se nan, se ou pou a wap ke yi. Son manje, so ve si te wap. Sotan de a freze se, pi apon titan ou rale bo adife yo. E le ou fe manje sa, sot manje ap frapo, la fi me ap entre nan je yo, ne ap kouid lo, baka se do katastrofe net. Koun ya la, le diri sa fin bon, so fe. Asyat ki te tou fe manje ya, avek fey ban nan nan, ou konj don pase ki e an le diri ya ou ramase tout diri ya po, ou mette la dan. E pou sere loun kote. Hey! Freze se bien eme! Se tende m tende, fom bral kayou kan, wè sa mdou la, apren ti glokul lot pou chame gason. Bay konsan bay existon, ti diri konsan bay yon nek mbakache dou. Tout bagay sou kontrol. On ti diri bien, fre konsan ti bay 100% naturel. Ha ha ha! Se ba jouet non freze se. Koun ya la, lop pralman jè diri sa, Ou pren an le pou ple gres, nan mi tan pou bin kuit, an ba pou graten, se pa jwet. Ou alop chan mounet. E eh, eh sak fwa wè lontifan moun, bayga son moun. <laughs> ou kwa m kalage sekwè sa prezese? Se pou rezo sa, lor lontifan m sot nan moun, m adem pre prekonsyon, atensyon. Gede bagay ki telman semp, nan, nan segonde konsa, ou kapè di maryo. Hm, paske, bon m di nou bagay. Quand nous femme des tout fonds, je dis, premier le C'est pour garçon le retiré. Dès que ça ne peut pas le manger l'autre côté, non Vous n'êtes pas contre ça, non Bon. Si elle finit de retirer le premier mange, après ça, elle le retouffe et encore. Là, elle va y goûter. Ah, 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 ah. Ah, mais je l'ai déjà dit, frère. Que bah, elle tellement simple. Que bah, elle tellement naturel. Bon, si quoi a c'est, waouh! Messieurs, veillez à manger parce que c'est quand on tête chaude c'est au manger qu'il faut rien manger là. Hey, veillez à manger parce que s'ils font manger quand côté sortent ils faire manger. Ils mangent elles bien beau, bien préparé, très naturel et puis premier tête manger et négla le baluba. Dis-moi non mais fou monde ça toujours envie manger. C'est pas pour sans raison ouais que des nègres qui toujours alchita.

mwen nan nan kon gram la dan, se mwen ti koze piti, pasel kon ti gloswe, lò mwete pouwa la dan, nan tre la dan, mm, nyam, nyam, ha, ha. kade l bou moun bouchak kouid lò, koun nyalan, lò lo mwete loun koto serel, paske yo pral dou manje, tout pouwa nan manje, lò <laughs> mwene ki nan sa de yon samavò, pou mwete diwi sa, lò mwene separe manje, ya. e pi koun nyalan, wò l pou ti gate, mwen de mwen che pa do ti gate, sa binye sek, li pa boule, Les billets, c'est que pour gratter, ou teken dans des choses fait crête, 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 crête. Et pour mélanger avec tête chaud, c'est ça, et ça. Ou chitter ton côté, c'est coupe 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 ouap, manger. Aïe, aïe, c'est pas pour ça, les gars, c'est un hein? si tout pour ne pas Donc, en ce sens, l'écofine manger du riz, ça, ou juste descend puis ba dans jardin, ou racher quatre carottes, ou grager carottes, là. Le fonjou karot ou bwe, mba kache dou, karot la, karot la gou, karot la en fom, karot la naturel vreze se, mwen pi li sik ou pa met la de, paske karot peyi vreman vreman douz. Ay, prodwi lakay, se gro koze, mchonje lakay vreze se, ay, ay, ay. Mba kache di ou, lo fin manjou manjou, manjou konsa, ha, ah, tante de wap tante mounan emi ou, paske manjou naturel, ou prends bon vitamines de mange au papa passer misère et ou toujours en forme ou toujours des force ou toujours capable bien camper eh, si comme moun quand manger comme ça pas hésiter contacter merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour fidélité ou patience moi vais aller m'apporter bras papa manger parce que c'est lui mêmes celles qui capable protéger ou, ou la vie avec la santé bonjour bonsoir tout le monde non pas me foucou Abonnez, like partager que t'es alléger en bas au revoir